Bonswa tout moun. Kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. M pral pale nou de wout tren. Nou kapab remake la m anndan yon wout tren. Ann Ayiti, te genyen wout sa yo rele wout fewovyè. Men sa pa egziste ankò. Men tout peyi sou latè prèske gen sa yo rele wout tren. Bon, m pa konn poukisa Ayiti, jiska mentnan, yo pa toujou kontinye avèk wout tren. Nou kapab remake nan yon wout tren, genyen sa yo rele kanbya adenn. Tout sa yo, m panse m pral fè yon lòt videyo pou m montre nou yo. Men jodi a, m vin montre nou yon bèl wout tren konsa. E jan n ap remake a la, anpil lòt moun ap pase, bagay sa yo, pon, se yon bèl bagay. E lè n ap rive lòt bò a la, anba, n ap vin gade la, wout la pral divize, gen yon tren ki pase nan pwent sa la, yon lòt tren pase lòt kote. Poukisa? Si yon tren ta gen yon pwoblèm, li pa oblije bloke wout la. Li oblije avanse nan pwent, epi pou l ka ba lòt la pase. Alò, medam, mesye, toujou, toujou swiv nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la ki se Radyo Televizyon Kelex. M ap fè yon lòt videyo de tren pou nou. M panse lòt videyo a, n ap pi konprann kèk bagay.